Shalom tout moun! Bondye beni nou, se Pastè Charles, dezole. Jeneralman m toujou fè ti videyo lakay mwen, mwen m bliye. Pandan m ap kondwi la, m ap fè li. Vin konseye nou pou nou fè sa ki byen. Sitou pou zòn, katye, peyi ke n ye. Jeremi 29 vèsè 7, li di, Recherchez le bien du pays que je vous ai emmené en captivité. Et priez toujours en sa faveur, car votre bonheur dépend du sien. Se enpòtan pou nou aprann ke pou nou, nou dwe fè enpak nan zòn kote nou ye. E ou konnen maten an, pandan m ap medite sou vèsè sa, m al konprann ke mwen menm ki isi a Pòtoprens, Kafou presizeman, kote m gen anpil zèv, anpil èv m ap fè, m konprann ke je suis en captivité. Paske depi w pa nan zòn natal ou, nan peyi natal ou, nan peyi kote ou pran nesans, nan vil ou pran nesans, kote ou ye a, ou an kaptivite, e ou dwe chèche byen pou li. E se ce que je fais. N ap batay pou nou wè kòman nou ka make pasaj nou nan kote n ye a. E sa k fè ou menm, kèlkeswa kote ou ye a, gen moun ki, ou se moun tout kote. Men jeneralman, kote n fèt yo, nou pa ale, nou pa, nou pa, nou pa, se pa la nou fè vi nou. Donk sa ki enpòtan, kote ou ye a, ou dwe chèche bonè li, chèche byen pou li, paske bonè ou li depann de li. Se enpòtan, mè byeneme. Labib di tout bagay. Se bat pou make tan w nan, make tan w nan, e sesi kote ou ye a. M pa di pou moun pa fè bagay, pa ede kote ou soti, pa al konstwi lekòl, e kote ou te pran nesans nan tè matènèl ou, m pa di sa. Men kote ou abite a, kote w ap fè vi w la, se kòmsi vous êtes en captivité. Fè an sòt ke ou chèche bonè li e fè yon bagay pou make tan w pandan ou kote ou abite a, kote ou rete. Bondye beni nou. E se sa, le konsèy. Shalom.